Tout moun konnen everyday n ap byen pase. Tout moun konnen everyday n ap depanse. Tout moun konnen everyday kè nou kontan. Kache di w kounya, se kounya m santi m gen madanm wi. M gon ti fanm m te sot kite la, sa w wè m kite pou ou a cheri. Fanm nan ap douko m pa konn ki malandren k ap ba l kòb la cheri. Lè m ap fon ti lanmou a fanm sa, se tèlman m souse po l, gade se krèm m ap bwè wi. Anndan m wouj konsa wi cheri. Santi m gen fanm vre. Gade jan madanm mwen bèl, let me see gade w cheri. Oh, fon ti bo mwen cheri, fon ti bo. Sexy boy. Sak pase la? Kote bòy rat sa sòti l vin ateri sou moun la? Sa w gentan gen la? Sòti l vin tonbe sou mwen la? Sa sa ye la? Sa m konnen cheri, m pa konnen nèg la. Mwen pa konprann, m pa rele m ankò tande. Oh, sak pase cheri, gade yon bagay. M pa konprann ou. Sak pase la? Hein, m ap fè bwa pou ou tande. Ti pitit tankou w ka fè bwa mwen? Hein? Bon tonton di l ap fè bwa mwen, li pa fè bwa mwen. De se gwo moun k ap di y ap fè bwa mwen. Ou pral fè bwa mwen. Nou toujou ap bay moun fo espwa.